Pè Jojo se yon nèg ki funny, ki te ka fè gwo kòb sou rezo a, fè gwo kòb, chaje moun 1000 dola pou pwomosyon. Misye gen moun k ap gade l, misye funny. Nan vi sa a, djòb sal pa fè l pou moun. Nou pa konn ki lanp ki limen nan mouda Pè Jojo. Nou pa konn ki moun Pè Jojo anmède. Nou pa konn ki manman ki moun Pè Jojo met sou Facebook. Nou pa konn ki pitit ki moun Pè Jojo met sou Facebook. Ou konn sa m di w? Sa vle di, Pè Jojo menm konn ki sa k dèyè l la menm. Se sèl Pè Jojo ki konnen. Mwen menm Pè Jojo, m t ap rantre nan silans mwen, m fon poze, m gen bèl kay, m rete lakay mwen, gad televizyon a madanm mwen. Misye fon poze, relax tèt li. Mwen menm, m pa gen a Pè Jojo pèsonèl. M pa gen a Pè Jojo, ok, pèsonèl anyen. Men fòk misye fon poze la, relax li, fon relax, relax, pa fè live, fon relax. Lè misye anfòm, misye tounen vin fè show. Paske misye kapab, misye gen plezi a. Misye gen anbyans lan. Antouka, ann jwe, mwen menm, m pa pran plezi nan malè moun. Yo rele m Jimmy Danger Rockstar peyi a.